kite l mande plis, ba l tout. Ban m tout. Pa kite l mande plis, ba l tout. Ban m tout. Pa kite l mande plis, ba l tout. Ban m tout. Pa kite l mande plis, ba l tout, ba l tout. Ban m tout. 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 Ba l tout. Adrian? Adrian? Wi, papi. M ba l ou, m ba l ou. Ah, ou konnen mwen, m te di w, m te di w, m gen prensip lakay mwen pou jèn fanm leve. Donk, mwen respekte prensip yo. M te di w, w ap marye a 40 an, w ap renmen a 40 an, efektivman, w tann 40 an, e sa fè m plezi anpil. Paske m ap depanse pou ou anpil, donk, jan m vle w vini an, se konsa ou vini vre, donk sa fè m anpil plezi. Mwen renmen papa w, respekte papa w. Èske w gen mennaj? Wi, papi. Ou gen mennaj? Wi. Ah, ok. Èske se yon nèg nan zòn nan? Yon nèg nan zòn nan? Li pa twò lwen, non. Pa di m se vye nèg ki tou ap mache santi maya sou moun la, pede pete sou moun, e pa li menm? Non. Ah, enben ok. Al dèyè nèg la ban mwen, mwen gen yon ti pale pou m fè ansanm avè l. Dakò? Ok, papi. Al dèyè l pou mwen. Di l mwen voye rele m, ou pral prezante l Gérard. Ok, papi. Enben ok. Dakò, dakò. M ap tann ou. Pa mize non. Non, papi. Oh, cheri. Gwosè, bon, gwosè bagay sa w mete nan pye w. Bon, e li m gen, cheri. Ann ale, oh, cheri, ou pa wè sa k nan pye m nan, cheri. Antouka, pa m pral pale, pa. Ah, non, non, cheri. Oh, Jezi. E la papa w rete. Papa w genlè gen bèl. Ale. Papa w genlè gen mwayen, li genlè gen bèl kay, gade yon bèl ti kay. Wi, cheri. Pou papa w li ye? Wi. Oh, ok, ok. Sa se nèg la sa? Wi. Ah. E misye sa, vire non jenn gason m kapab wè w, vire m kapab wè w. Mwen. E sa nan pye w la, yon bwat ki nan pye w la, pa vre? Yon tenis. Yon tenis. Sa e Jordan. Jordan li ye, pa vre? Enben, vini non. Ou mèt chita, chita la. M pral fè yon ti pale ansanm avè w paske nèg Pòtoprens se 25 yo ye, bon mwen menm pitit pa mwen m pa jwe. Ou menm apiye la ou menm. Apiye la Adriane. Bon! Se kòman w rele menm? Non pa m se Deblozay Bèk Anfè. Deblozay Bèk Anfè. Se ou ki renmen avèk pitit fi m nan, pa vre? Wi, m renmen l anpil. Ok, ok, ok. A ki, a ki, a ki, m pran san m pete la. Pa m vin a pete a? Ou wè sa avèk sitwayen anpil. Non, fò m konnen. Pa janm pete sou mwen. A ki pafen w sèvi? Kochon fwal. Kochon fwal ou sèvi. On bon pafen, wi. On bon pafen. Wè, monchè. Ay pafen fèt a labou. Men ban m non pa w. Non, men, tann mwen, a ki, pale m de ou menm. Ki moun ou ye menm? Paske, ekoute, mwen menm, pitit pa mwen menm, vakabon p ap sot lòt kote pou konsa w ap vin dechoule l. M p ap dechoule pitit ou a. Ou p ap dechoule li, pa vre? Nan ki mwa w fèt? Ki mwa? Septanm. Nan mwa septanm ou fèt? Nan mwa septanm. Nan ki ane w fèt kounye a la? Jwen. Nan jwen w fèt, pa vre? Nan jwen m fèt. Ane an se an jwen w fèt, pa vre? Wi. Ok, se trè byen monchè. Bon, mwen esplike w menm. Pitit mwen, mwen m te di se, m te panse anpil kòb pou li. M te di sa 40 an pou l renmen. Bon, m pa gen pwoblèm, li di m ke l genyen. Bon, lè m gade w la, bon, m gade, se sèlman sa k nan pye w la, mwen sanble yon pen bwa, epi m pran yon ti sant bagay la, m pa konnen. Se pafen, pafen kochon chwal la. Kochon chwal la, sa avè l ou sèvi. Donk, mwen menm, pitit fi m nan la, pa gen moun, pase yon fwa ke w pran l, fò m konnen kisa k ap pase. Paske li tann 40 an, se vre, m depanse anpil kòb pou li, fò m konnen kote w vle rive ansanm avè l. Ou konprann? Donk, èske w poko janm manyen ni fè l pyès bagay? Non, ou konnen, moun pa konn achte makout nan sak. Li konn vin lakay la, m tate l pou m wè si l gen ze, men m poko rive twò lwen. Se yon manman poul mwen gen la, pa vre? Ou tate l pou wè si l gen ze, pa vre? Non, depi w gen manman poul, depi w lage manman poul la, ou menm fò w sipoze tate l. Ah bon, se nan nivo bagay sa ye la, m te gen rezon rele w la. Men ban m esplike w yon bagay, ki pwojè, ki vizyon w gen pou li? Bon, m toujou konn ap fè rèv. M toujou pafwa, kòmsi la, m toujou reve l nan rèv mwen. Ou reve l nan rèv ou? M toujou fè rèv pou m ap reve l. Enhen. Men ban m esplike w, konbyen kòb ou gen labank? Bon, m tèlman yon lè m t al depoze yon kòb labank, kòb la bèl nan men m, li nèf, yo pa vle pran l, se yon depo 50 goud m t al fè. 50 goud ou gen labank? 50 goud. Sa vle di ou gen 50 goud labank? 10 dola yo pa vle pran. Sa vle di pitit pa m nan, ou vin pran nan men m la, donk se 50 goud ou gen sou kanè w, pa vre? 50 goud m t al fè yon depo, yo pa vle pran l. Ok, ok, se yon bèl bagay. Men ou sanwont anpil, hein? Non. Ou sanwont anpil. Paske m pa ka konprann, m gen pitit fi mwen ki lekòl kay mè, m depanse yon pakèt kòb pou li, m fè l al nan kou, m fè l tann jiska 40 an pou l renmen ansanm avè w, pou w di m ou gen 50 goud labank, sa vle di pitit pa m nan, se 50 goud li vo, pa vre? Si m pa t jènjan, pitit ou a pa t ap janm ka renmen avè m. Oh, se jènjan, jènjan. Ok. Bon, mwen menm m gen tout solisyon a tout pwoblèm. Paske mwen menm se pa twòp li twòp pou mwen isi an. Ou konprann? Bon, m pral poze w dènye kesyon la. E, Kote w vle rive avèk pitit pa m nan, tifi m nan? Bon, avan m reponn ou kesyon. E fò marye rapid, wi. Avan m reponn ou kesyon, èske w konn bwè dlo manyòk? Kijan fè vant ou fè gwo konsa? Ou pa gen sa pou di m, jèn gason. Ou pa respekte grandèt, ou pa gen sa pou di m. Se pou respekte grandèt. Mwen menm, vant la w wè m gen la, ou konn sa k ban mwen li? Gen moun k ap chache vant la, pa ka vini. Enben se pen aze k ban mwen l. Se spageti k ban mwen l. Se babekyu k ban mwen l. Se zòbòy m manje. Se fil de fè m manje. Se plakatòs m manje. Respekte sa. Anben oke. Bon, nan sa m ta renmen enskri pitit ou a, m te leve, m te jwenn papa m te ougan. Papa m e te yon bòkò l te ye. M gen yon kouzen m, yon ti malfèktè sal li ye, men l ap enskri m. Kòmsi m ta renmen enskri pitit ou a nan bann chanprèl. Nan bann chanprèl ou vle enskri pitit pa m nan, pa vre? Li te ap vole leswa, flakaw, flakaw! Ok. Monchè, se yon bèl ide. Ou mèt fè yon ti tan mwen la, m ap vini. Anben oke. M ap vini, tande. Pase, m bezwen yon boutèy. Tou vini yon boutèy wonm mwen. Pa gen pwoblèm, monchè. W ap jwenn tout sa w bezwen. Ou mèt tann mwen, m ap vini. Chita la, cheri. M ap vini. M pral moute papa w. Bon, bon, afè cheri a non, frè m. Bon, fon ti chèz la, m poko nan fè cheri a. Pral moute papa m kole, m kole. Ou mèt pase twò gwo papa w twò gwo. M pral travay pou papa w. M pral di l tout pwoblèm ou gen la nèt. Pa nan tenten non cheri. Pa nan, oh oh, m dyab. Pa nan tenten non, m pral moutre l. M pral travay, fò l pot wonm wi. Ou fè kisa? Hein, pou m travay pou papa w. Monchè, w konn sa k pase, gade, wè mwen menm, gade, m soti nan.